Bonjou e bonswa Ayiti, kòman nou ye? Non pa m se Mesye Jean Pierre Jean Gardy, pwofesè danglè. Nou anseye anglè de setyèm ane fondamantal jiska filo. Pandan yon tan de karyè, nou gen anviwon 9 an depi n ap anseye anglè. Nou anseye anglè nan lekòl fondamantal, nou anseye anglè o nivo segondè e nou anseye anglè a lenstiti. Donk nou se direktè tou de lenstiti English Mind Institute ki nan Plèn di Culte. Donk nou chwazi prezante pwogram sa a sou chanèl sa a pou tout elèv lekòl de setyèm ane fondamantal jiska LS4. Piske nou konnen yo gen anpil difikilte nan ale lekòl sèjousi kont teni de epidemi ou ankò pandemi ki frape lemond e ki te fè yon tan de konfinman ki te mande pou chak etidyan te rete lakay yo pa ka al aprann. Donk nou chwazi prezante pwogram sa a kont teni de sitiyasyon sosyo politik peyi nou tou, nou chwazi prezante pwogram sa a pou tout elèv lekòl. E nou konnen pwogram nou an l ap satisfè atant elèv lekòl yo puiske li konfòm avèk pwogram ke Edikasyon Nasyonal li mande pou ke elèv lekòl yo kapab wè. Donk deja nou di byenveni ak tout anseyan ki va gen pou swiv pwogram sa a, tout elèv lekòl ki va gen pou swiv li tou de setyèm ane fondamantal jiska NS4. Donk n ap prepare yon bèl pwogram ki trè enteresan pou elèv lekòl yo. E se sitou nan lang anglèz paske nou se pwofesè danglè e pwofesè denfòmatik. Donk nan sans sa a nou chwazi prepare pwogram sa a. Depi w gen aksè a entènèt, ou gen aksè a yon telefòn, ou kapab swiv pwogram sa a. E si w lekòl ou menm tou ki vle prepare yon bon baz anglè, ou kapab vizite chanèl la paske nou gen nou ap mete pwovizyon pou ou menm ki vle e fè mete baz anglè w. Si w gen vizyon pou pale anglè, ou gen vizyon pou al fè yon tan nan enstiti, yon 3 an, 4 an ap aprann lang nan. Ou menm tou ki genyen pou ale nan fakilte lengwistik, ki swete pou w ta gen yon anglè rafine, men avan sa ki t ap renmen gen yon baz. Donk, videyo sa yo se pou ou. Deja nou di byenveni ak tout moun. Nou swete e nou kwè ke nou va pase yon bon moman. Ou gen dwa pou w like videyo yo, ou gen dwa pou w abone a chanèl la tou. Konsa tou kapab kòmante, kritike, di sa w renmen, sa w pa renmen. L ap ede nou avanse, n ap apresye sa. Donk deja nou di mèsi ak tout moun ki va gen pou swiv videyo nou yo, ki va gen pou swiv pwogram sa tou. Tout moun gen dwa swiv pwogram nan, kritike l, di sa w renmen ladan l, di sa w pa renmen. N ap travay nou youn pou n kapab ede lòt. Donk deja nou di mèsi ak tout moun ki va gen pou fè pakou sa a ansanm avèk nou. Byenveni e bon travay!